pase yon flanm nan yon lanm plen gaz. Si w pa boule gason, konnen w pase raz. Istwa yon dyaspora rantre ann Ayiti. Nonm lakarout fè nwa, rankont yon baby. Voilà, wi, kòman jounen an te ye la? Trè byen, trè byen. Depi w wè pil boutèy sa, te gen baz nan kay la? Ah, ti mesye yo, ti mesye zanmi m yo ki te la. Toujou konsa, toujou konsa, pil byè, pil bagay ap bay. Mwen pa konprann kòman kay sa, se yon kay baz li ye? Bon, si m gen yon gwo moun, moun pa ka vin nan kay mwen. Mwen de koze. Ou konnen m byen avèk ti mesye yo. An palan de sa, jodi a m soti nan Lagrès, ou konnen m wont? Sa fè sa. Oh, ou gen kè w ap mande m sa k fè sa? Alò chita, chita, mwen chita la, se pa lontan. Ou wont poukisa? Sa k fè w wont lan? Ou vòlè? Se yon fi menm jan ak tout fi m ye. Gade zong mwen, gade tèt mwen, m ap soti nan lari a, se oblije yon bout kepi m mete nan tèt mwen. Èske w vle? Èske w vle met kepi a? Ou te ka pa met kepi si w vle. M te ka pa met kepi, m mache a tèt mwen konsa. Men kisa w vle? Kisa pou voye m nan salon pou m fè menm pou m fè tèt mwen? M voye w nan salon. Ou voye w nan salon. Mwen nan betiz w pase m. Ou nan salon la. Nan betiz w pase m. Ou nan salon. Bon, ou nan salon, m voye w nan salon. Nan ki salon w vle m voye w la? Se nou menm sa wi. Se nou menm sa, lè nou gen madanm nou, nou pa pran swen li, lè yon lòt ap pran swen nou, kounye a la mande pou nou touye tèt nou pou nou bwè pwazon. Pou mwen nèg sa la, m wè m gentan gen 5 mwa m zanmi avèl sou Facebook, li pa gen bagay li pa gentan fè pou mwen. Kon wè yo soti yo dyaspora konsa, dyaspora Miami sa yo se fanm Ayiti yap chache. Gen moun kale tèt li wòz, gwo men kòb map tann nan menl la. Pou m mache pòs pou l fè bèl gen pou l vin Ayiti. Kote se mwen la jwenn? Map mache pòs pou m egare. Ou gen fanm ou se fanm Ayiti ou bezwen. Fanm Ayiti la kite m rele li, m konn sak tonbe la. Ah Kote map pale de nèg la, li pa la pou rele m la, banm pran apèl la. Alo cheri. Hello Oh kòman w ye? Kòman w ye boubou? Ou anfòm? Ou cheri m tèlman m sonje w. M anvi rekonèt ou. Wi m anvi rekonèt ou. Ah ok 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 m konprann. Men pa bliye bagay la non cheri ti sa m te di w pou voye pou mwen an. Ah map voye l pou ou map voye l m te di w map voye l pou ou. Oh transfè la m pral fè m pral soti la m pral soti la talè. Eh sa ye la transfè pral fèt epi tèt mwen menm pa ka peye gade eta tèt mwen gade eta tèt mwen gade zong mwen. Sa lè nou rive Ayiti fanm yo sove a nou pa wè yo a wi se pa fanm Ayiti ou pral fè transfè pou yo Transfè a cheri se yon papye m pral fè yon transfè m di w m pral vire yon papye sa ka vle di transfè pa Gade gade m byen pou wè m te fè 14 an lekòl m etidye gade m byen pou wè si w wè ou ka pran m pou yon enbesil pou yon fanm sòt. Oh ki moun sa kap pale avèk Ki vwa fi sa m tande la? Oh non, on sèvant, on sèvant m gen anndan k ap travay avèk mwen, se vwa, se vwa l ou te tande a wi. Oh sèvant lakay ou? Oh ok. Men cheri pa bliye ou konnen fò w voye kòb la bonè paske ladann m ap pran pou m peye otèl dekwa ke lè w vini pou nou ka desann paske ou konnen m pa ka desann kay manman m ansanm avèk ou. Mwen menm tou, m renmen tou. Ya. Enben ok dakò cheri, pa gen pwoblèm. Bye. Timoun byen, konn sa yo deja. Ya. Nou konnen m vin mal Ayiti talè. Se ti fanm nan, se ti fanm nan m t ap pale nou an, se ti fanm sou Facebook la. Sa fanm sa limen mesye men ni, bagay nòmal. Ya, fò nou gade ya, ou konprann? Zanmi w ye, m ta konseye w si w gen madanm ou isi, m pa ou konprann madanm ou, madanm ou konprann ou. Pa okipe w fanm ou kwaze sou Facebook w ap ba w pwoblèm. Monchè, an nou kite sa tande. Yo, tande. Lavi sa se yon flanm nan yon lanp plen gaz. Si w pa boule gason, konnen w pase raz. Istwa yon dyaspora rantre ann Ayiti. Nonm lakarout fè nwa, rankont yon baby. Lanmou anvayi w. Li retounen New York, fè taksi blòk an blòk. Fò travay voye chèche baby, li te gentan pa ka viv san li. Maryaj pwopoze, paran aksepte. Mwen vin la men, monchè, nèg gon pwoblèm la blòdè. Sa k ap pase la menm? Ah, Ayiti a pa bon pou mwen menm. menm, Ayiti ap mal pase menm. M al Ayiti, se kòmsi menm, pito m pa t al Ayiti menm. Kòman sa? Ou sonje tifi a m t ap montre w sou Facebook la menm? Wi. Konnen m fin envesti tout kòb mwen nan tifi a, epi lè m rive Ayiti, rele fanm m pa ka jwenn fanm. Sa di m nan men? Ah. Konsa tou pou di m te gon dyaspora. Dyaspora wi, sou Facebook la m te kontre avè l. Nèg sa kòmanse ap teke, ap teke, ap teke. Kounye a la, m pa ba w manti, m di m dwat mwen ki mouri. L voye kòb pou mwen, l voye 4000 dola pou mwen. M pa kache di w. E li t ap vin nan lòt mwa, l gentan vini. Li t ap vini, l ap rele m, li di m ap ret tann li nan tèl otèl, tèl otèl. M mawon pitit. Bon, ba l adrès ou. Non, non, m pa montre li, m mawon. Kounye a egare m ye. M mawon, depi m menm kote m ye la, m tou pran telefòn nan, m kase sim nan, pou l pa entènèt kote m ye. Ay, bon, monchè, konsèy w t ap ban mwen, men kounye a m ap gade, m wè se yon bon konsèy li ye. Wè sa m t ap di w la baz. Si w se zanmi m, m pa ka mete w nan reyalite pou bezwen zanmi w mèt la. E sitou nèg yo prete m kòb la, men m t ap mande nèg yo prete kòb la. Nèg yo prete m kòb m al Ayiti. Monchè, se pa jan m vin chèche la, wi, man. Pa janm vin dèyè la. Ya, men misye dwe moun men. Non, non, monchè, pa bezwen ba misye. Ou pa bezwen, ou pa bezwen ba misye. Ou pa bezwen ba misye. Non, monchè, non, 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 monchè, sa w konnen misye di, misye di konsa lè li sot Ayiti l ap ban m lajan. Ou konprann? Misye di m sot Ayiti, fè bon misye peye lajan. Ah, monchè. Ah, monchè. Mesye, mesye, ban m di nou, madanm nèg la la, mache pa gen. Ou menm ou toujou ala bat pou fè bagay pastè ou menm. Monchè, pa gen moun ki envite w nan koze fanmi. Ou konprann? Non, monchè. Men la, nou gen bit pou nou peye, monchè. Sa misye ap di la, monchè? Non, monchè. Tande, tande, tande. M toujou la pou m bay reyalite a. Ah, m pa pran pawòl lajan. Pa ke nou pran, jan ke moun pran nan la. Mesye, nou k kòmanse di nèg la fini di. Non monchè, la kesyon de sa pa gen la kesyon de sa. Depi w dwe se pou peye. Pou peye, Depi w dwe. Se pa fòt mwen, mesye. Lè ti fanm nan pa mouri. Mezanmi, m ap dòmi, pil mache sa, pil bri sa, sa k gen la menm? Kisa k gen la? Èske nou ka ban mwen ti esplikasyon? Esplikasyon de sa k ap pase la a? Misye prete lajan nan men moun yo, misye pa vle peye. Kisa? Nèg sa konsa misye ye. Non, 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 non. M poko ka konprann sa. Dwe lajan pou kisa? Ah, monchè, pa, pa, monchè, pa, monchè, pa. Men m dwe 2 mwa kay, y ap pede frape la, m pa ka peye kay, li dwe kòb. Poukisa, poukisa l dwe l? Lè misye t al Ayiti a, misye pran lajan nan men nou. Oh, oh! Misye pran lajan nan men nou. Kounye a la pou misye peye nou, misye pa vle peye nou. M pa aksepte sa monchè. Talè pou m pase devan. Men vire tounen y ap mache frape kay la, m dwe 2 mwa kay pa ka peye, ou prete lajan nan men mesye yo, poukisa? Antouka, antouka frè m ap di w sa kounye a menm. Wè m pral ale bouzen. M pa pran pawòl nan men w lè m tounen menm. Pase pa sa w te di m menm. Ou wè jwèt la, jwèt la an ale. Misye gonfle nèg misye. De tout fason, se pa sa pou yo fè w. Pwochèn fwa lè yo vini la pou gagannen w. Yo pa fè anyen mesye yo vini trè rilaks yo ale trè rilaks. Yo te sipoze gen grenn wè la m te kòmanse wè wap benyen atè a la. Nou sanwont twòp. Baz ou wè bagay yo. Nèg yo fòkè men. Wè reyalite a men. M tap pale avèw ou pat vle tande m bon bagay sa yo. Nèg yo fòkè men sa fèm touche ti kòb la menm. Voye Ayiti pou manman vanpi a, manman kòman yo rele l ankò a menm nan, manman akrena a Ayiti, m pa fè fanm nan plere pou lòt nèg. M te di w sa yo, m te di w sa. M te di w. Ou wè fanm sou Facebook, bay sa. M pral pale avèk madanm nan, pou m al jere madanm nan menm. Monchè, l ap posib, l ap posib pou al, pou konplike w wi, jis pou nou ka. Ah men dakò men, bay lòt la nan men. Men ok, baz, pa gen pwoblèm. Non, n ap toujou wè men. Anpil respè. Men n ap wè, m pa rete non men. W ap lave veso? Wi, m ap lave veso. Bon, ou sispèk konsa. Si w pa bezwen di m, di m nou fini. Men w rete la, w ap siye, w ap siye. Depi kilè w te konn fè netwayaj konsa? M sorry pou tout sa k te pase. Sorry ti sè w. Te poze papa. Li sorry. Mwen konnen avan w te fè tenten w yo, ou t ap sorry. E kounye a w sorry? Gen koze papa. Gason ayisyen sa je pa Bondye pa chèch. Èske w ka padone m? Mwen sonje m di w konsa, m soti nan lari a tout moun nan griyen dan sou mwen. Dwèt mwen m oblije fèmen l paske zong mwen pa fèt, tèt mwen pa penyen, on vye kepi nan tèt mwen. Kounya la, lè m di w konsa m bezwen al nan salon, ou di m w achte yon salon met nan kay la pou m w ap pase m nan rizib. E m swete sa pa ta fèt ankò. Mwen menm m vle rekonsilye avèk madanm mwen pou nou gen yon vi. Paske m ap gade mwen vi Facebook, se pa yon bon vi. Bon men se kon bagay ki klè. Daprè ou menm, mwen la ansanm avè w, mwen k ap bourike, mwen menm ki konnen grangou, mwen menm ki konn rad chifonnen, mwen menm ki konn tout bagay. Ou te meprize m pou yon vye fanm Ayiti. De tout fason, m ka padone w. Kounye a, cheve m pral bèl. Mari m pral fè cheve m bèl. M pral fè cheve w bèl. M pral fè cheve w bèl. Ok, tout bagay fini. Kounye a m deside viv avèk ou. Kounye a san distèk, san pwoblèm, san anyen. De tout fason, sa m rayi zanmi, zanmi isi kou nou aprann leson. Lè m sot travay, la plen bagay nan kay la. Pa gen bagay sa ankò. Vin viv tankou granmoun epi that's it. Kounye a m pral mennen w nan salon, e pa nan salon kay la kounye a non, nan salon. Nou pa gen pwoblèm. Ann ale, ann ale, ann ale. N al chita nan salon. Konsa fè kè senyen. Pa konn sa k lanmen, pou kè w pa fè lafimen. Lanmou fè kè di byen, konsa fè kè senyen. Ay, jèn Ayiti toujou di, dyaspora anpeche l gen kòb. Dyaspora ka bay tout lajan, fè kè paran kontan. Men sepandan yo pa konnen jan dyaspora yo ka trennen. Lajan ka kreye yon stabilite, lanmou toujou triyonfe, nou tande.